Ok. Continue. Kounye la, e lòt nèg ki pral manje bon ti manje sa yo. Bon ti manje l te konn ap fè pote ban mwen yo, lòt nèg ki pral manje yo. M kite yon mesaj pou li anvan l bloke m. Yo te mèt di m m pa t ap kwè ke anba men w sa te sere. Se mwen konn sa m t ap di w si m pa t respekte manman w. Se pa ou ou konn sa l t ap fè. Li te dwe met mechan nan non w. E si m pa t gen bon kè, m pa t ap pran sa nan men w. M t ap tounen yon vye demon. Ou t ap gen jwèt nan men w. Kounye a m konprann. Ah! M ta konprann ou bebe, m konprann ou, m konprann. Oh, Ti Josine? Ti bro? Ou deyò bonè wi. Ou deyò bonè wi, Ti Josine, sa k pase? Sa w konnen k pase? M tande gon moun ki mouri anba a la. E sa fè m leve bonè konsa, epi m gade si e pa Tina. Kòman sa, Ti Josine? Kòman ou vin gade si e pa Tina k mouri an? Wi, men ti bro, m vin gade si e pa Tina k mouri an. M vin gade si e pa li kot Tina, Tina pa t mouri, pa t tou mouri nèt. Non Ti Josine, li pa tou mouri, li pa tou mouri, li pa t ap mouri. Paske li pa t kenbe fil la nèt, li pa t kenbe fil la nèt. Ah! E sa m ap di? E sa m ap di? Ti Tina, Ti Tina, Ti Tina te kenbe fil la nèt la, li t ap mouri. Pase m pase kouran 24 degre nèt wi. M t ap touye l, m t ap touye l. Men Ti Josine ou mechan wi. An reyalite Ti Josine ou mechan wi. Pè Ti Bro, Pè Ti Bro, ou konnen bif Ti Josine janm piti? Hein? Ou konnen bif mwen janm piti? E sa m konnen, m konn sa. An pasan, Pè Ti Bro, kote, kote Tina, kote Tina? Tina anndan wi. Tina anndan, kilè poko leve, ou konnen l bonè. Oh, Pè Ti Bro rele Tina pou mwen. Rele Tina m ka wè figi Tina. Ah, Ti Josine. Ou fin fè gwòsè aksyon sa sou tifi an, w ap vin rele l pou l ka anmède l, kite l an repo. Non men ti bro, fò m rele Tina, fò Tina gade m nan je, fò l gade w nan je pou l di, m met respè devan nou. Oh oh, fò m rele Tina men ti bro, fò m rele Tina. Ebyen degaje w, rele l. Tina! Tina! Tina vin pale w. M nan zòn nan, m nan zòn nan. Men, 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 men zòn nan, nan zòn nan. Men zòn nan, nan zòn nan, Tina m pale w. Depi m la, pa gen dòmi, pa gen dòmi. Men sèlman sa m ap di w Ti Josine, fè atansyon. Fè atansyon. Li gen kou anba men l tou wi. Ah, di bon, ye, vye Tina, m ka pran nan kou vye Tina yo. Ok. Moun ki t ap rele m nan men mwen wi. Bonjou Tina! Tina men yo di w bonjou wi. Li genlè pa tande bonjou pa w la. Fò m di l bonjou. Bonjou Tina! Sa vle di nou rele m, nou rele m nan kabann mwen pou n ka anmède m, pa vre? Tina men mwen wi. Men nou wi Tina. Ou t ap pran pòz a may ou. Eh, ou t ap pran pòz entèlijan ou. Men nou wi. Kòman w wè nou? Hein? Aprè l t ap pran pòz a may li fè ti mo. Pa okipe l non Ti Josine. E pa ranse l t ap ranse? E pa kò li t ap bat? Hein? Fè ti mo di m ou wè toub. Lè w tonbe a, ou wè toub, nou fin avè w. Nou fin anba eta. Nou mouton kiyès nou ye, ou pa ka konbat avè nou. Ok? Bon sa nou gen la? Hein? M ta renmen konn sa nou gen la. Bon match poko fini m wè nou gentan ap selebre viktwa. Match match la ko fini? Match mwen k fasil konsa? E premye mitan wi nou ye. Dezyèm mitan poko jwe non. Ah ah! Sa l ap di la? Sa l ap di la, Pè Dibo? Advèsè a pran kou, l pran kou, l pran kou! Li pran kou vre! Advèsè a pran kou vre, Pè Dibo! Advèsè a pran bon kou wi! Mwen ap selebre viktwa. Yon match poko fini, n ap jwe yon game, game nan poko fini, nou gentan ap selebre viktwa pandan premye mitan sèlman ki gentan jwe, dezyèm mitan poko jwe. Tina lèd lobe tande. E pa voye m voye di nou sa non. M ap pran nou wi. M ap pran nou e m ap fè nou pi mal ke sa m te fè nou an. Tina ban m di w yon bagay, si gen pou amay, mwen toujou amay mwen. Si gen pou pran nan plon lan la, e Pè Dibo k ap viktim, e pa mwen menm non. Oh, kòman mwen menm nan ti Josline? Kòman mwen menm nan? Mwen menm k ap pran nan kou a? Wi, Pè Dibo e ou k ap viktim wi. Sa k fè m te pran nan plan Tina te fè a? M konnen e paske m pa t la lè nèg la te vini an. M t ap gentan sou men m wi. Men e paske m pa t la. E ou k t al rele m. E sa k fè m te pran. Mwen m sou men m kounye a tou wi. M pa pran nan pyès kou, bon m gentan konnen m nan gè. E pa la nou ye? Ebyen oke, gade pou wè. Oh, Tina rale kò l la tande. Ebyen ret tann non ti Josline. Bon m di w. Tina! Tina! Figi bò gòch tande. Bigi poko lagas. I'm too depressed. Asosye. Pè Dibo. Ti dous sa. Li dous anpil wi, genlè se avèk sik yo fèl wi. A Pè Dibo ap di la. Byen yo konn fè avèk sèl, hein? Se pa a sik tout tèt fèt? Wi, gen dous yo konn fè a sèl wi. Dous yo fè avèk sèl la, yo rele l sale, yo pa rele l dous non. Si w pa t asosye m t ap di w wi. M t ap di w wi. M pa menm fistre menm. M pa menm sote menm. Konsa w antre kay moun kounya? Pa vre? Hein? Konsa w annik antre kay moun san frape, pa vre? Sa w ap di non, m pa bezwen konnen non ti pitit. M pa bezwen konnen. Mèt kay bò isi a dwe m wi. Mèt kay bò isi a dwe m, m ka fè sa m vle wi. Èske w wè koze mesye? Èske w wè de derespektan? E pa ti bo k ap jwe avè w wi. Ou pa fouti fè sa lakay mwen non. Ou pa fouti fè sa lakay mwen non. Gen kote m pa ka fè l. Gen kote m pa ka fè l. Depi moun nan dwe m sèlman la, m ka fè l. Depi l pa vle peye m, m ka fè l nenpòt kote m vle. Ou mèt kraze m, ou pa fouti fè sa lakay mwen avè di. Wè si w panse w ka fè lakay mwen, prete papa m yon ti kòb. Vòlè wi, Mister James bon vòlè a wi. Prete l yon ti kòb epi pou papa m pa vle ba ou l, pou wè si w ka al lakay mwen konsa. Men kraze m, antre w devan lakay la, m ta fout ou kout wòch. Antouka se yon ti moun ou ye m pa nan pale avè w. Se yon ti visye ou ye, yon ti vòlèz ou ye, e ti kòb manje w ap defann, e ti graten ou vin defann kot pè Tibwa m pa nan pale avè w. Tande, m pa nan pale avè w. Ok. Pè Tibo men mwen. Josline, jodi a konbyen? Jodi a 27, Pè Tibo. Jodi a 27. Ok, ok. A vre di, jodi a konbyen? Li di w deja, Pè Tibo. Li di w deja, li di w jodi a 27, wi, jodi a 27 desanm. Ok, m byen kontan, m byen kontan w di m sa, wi. Sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè la, Pè Tibo? Ou pa konn sa m vin fè? Hein? Kòb mwen m vin dèyè, e sa m vin fè, wi. E kòb mwen m vin dèyè nan men w, wi. A on egare? Mwen m pa menm reponn egare sa. Sa se on egare ti Josline, m pa menm pèdi tan m reponn. Ah, on egare. Nou pa p reponn. Nou pa p reponn. Ou pa p reponn mwen, pa vre? Se on egare m ye, ou pa p reponn mwen, e sa w di, pa vre? Men apre de, ban m di w yon bagay. Ou genlè konn se timoun piti. M pa timoun piti non. E dwe m dwe w wi. E pa t vòlè m te vòlè kòb ou a non. M ba w mwa. M di w mwa desanm nan p ap pase pou m pa peye w. Èske mwa desanm nan ko fini? Hein? Non, desanm nan poko fini. Li poko fini non. Enben, e sa k fè m di m p ap reponn ou an wi. E sa k fè m di m p ap reponn ou an wi. Paske m wè se yon egare w ye. Mwa desanm poko fini, m dwe w yon kòb, m di w mwa desanm. Tout tan premye janvye poko rive, ou pa ka vin lakay mwen. Oh oh. Wè istwa pè Tibo a menm mesye. Hein? Wè jan pè Tibo ap pase m nan betiz? Epi apre di m kòmanse pa ka pran sant ou la non. Ou santi raje, ou santi fèy pye bwa dèyè w la, ou santi jaden. Al benyen. Wè jan pè Tibo frekan? Sou tèt kòb mwen ankò w ap derespekte m. Hein? Sou tèt lajan m nan ankò, sou tèt 5000 dola m nan w ap derespekte m pè Tibo. Pa vre? M granmoun, apre gen m di sa m vle. Ou wè m gen bab? Raje sa ou wè m santi an la. Ou di m santi raje, m santi jaden, m santi bagay sa yo. Pè Tibo. E travay m t ap travay nan jaden yo ki ban m kòb sa pou m te ka prete w wi, pou m te ka touye vè nan vant ou wi. M di w yon kòb e pa vòlè m te vòlè, men w kole la nan pwèl mwen. Ou kole la nan pwèl mwen apre Dye. Apre Dye al lakay ou tande. Fè twòp bri. M deja strese la, ou pa ka ap strese m plis. Ok? Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non, Pè Tibo. Pa gen pwoblèm. Ok. Tounen kraze m. Tounen kraze m, Pè Tibo. Ou genlè konnen premye janvye. Premye janvye a poko pran nan men w? Ok. 31 desanm, la m ap dòmi. Ti Josline. Wi bro. Ban m bon istwa. A Pè Tibo, toujou gon istwa vin bay moun. Rete bay moun manti. Non Ti Josline, sa e bon istwa li ye, pa manti m pral ba w. Ebyen ok, pale non m ap tande w. E m sonje yon lè, m te piti. Epi, m al nan kanaval. Lè m rive nan kanaval la, yo pase yon mizik barikad. Tout pou yo, entegre plan pou n degaje ekip sa, tout pou yo. Nan lagè nou leve depi sa. Ou konn mizik sa, wi? M konnen nou bèl ti bro, kanaval barikad la. M konnen. Alèz. Kounye a la, tout moun ap danse, m pa janm danse. Tout moun ap danse, m pa janm danse. M rete byen rèd. Epi, gon kanaval m te renmen anpil. E kanaval sa, tout moun nan zòn nan te konnen m te renmen. Pandan tout moun ap danse epi m pa janm danse. Paske m pa t renmen kanaval y ap pase yo. Kounye a, lè DJ a remake m p ap danse nan foul la. E li gentan konnen e kanaval la m pa renmen, li gentan konn ki kanaval m renmen. Epi DJ a di, o, m pral fè Pè Tibo danse. Epi DJ a woule kanaval pa m nan. Epi se misye woule. Tenteteng, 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 teng. Se nan kouran m pran. Se nan kouran m pran. Se nan kouran m pran. Ti Josline, ou konn kanaval sa a, wi? Ou konnen li? E mwen ki mizik, m konnen. Ti Josline, m p ap ba w manti pitit fi m tèlman danse, m tèlman danse, Ti Josline, nan kanaval sa a, jou sa a, m swe, m retire tout rad sou mwen epi m kòmanse ap danse. Misye lage. Se nan kouran m pran. Se nan kouran. Epi mwen m rete konsa, anndan ba la. Se nan kouran m pran. M kòmanse ap tranble. Se nan kouran m pran. Se nan kouran m pran. Kounye a m tèlman ap tranble m tonbe. Tout moun nan kanaval la panse m mouri. Poutan m pa mouri vre. Ou konprann? Paske se yon kanaval m t ap danse, m pa t pran nan kouran tout bon. Ou konprann? Ou konprann wi? M konprann, m konprann, Pè Tibo. E pa Tina ale. Tina? Se nan kouran. Se nan kouran. Se nan kouran. Se nan kouran. Sa k genyen gwo bòs? Sa k pase? Pè Tibo, sa e menm mesye a wi, e mesye sa te bat nou wi Pè Tibo. E li menm wi Ti Josline, e li menm wi, ou tounen ankò? Kisa? Atansyon! Atansyon! E gade, sa nou fè a, poukisa nou fè l? Poukisa nou fè demwazèl la gwòsè aksyon sa? Hein? E li menm ki rele m la, li pote m plent pou nou wi. Hey! Talè, Tina k rele w la? Talè, gwo bòs talè, Ti Josline talè, sot la. Ban m di w. M pa di nou chante ban mwen non. M pa di nou radote ban mwen la non. Se kesyon m just poze nou reponn mwen. Rapid. Kòman sa? Gade, wè, m pral fann nou anba baton la, wi. M pral demantibilе nou la, wi. M pral fann nou anba kout baton, wi. Ou wè baton m te ba nou an? Premye baton m te ba nou an la a. Sa m pral fè a la, pa anyen devan sa m te fè nou an deja, non. Non, ou pa konn sa w ap di, ou pa konn sa w ap di a. Ou pa konn sa w ap di a. Ah oh! M pa pran dènye baton nan men w ankò, non. M pa pran, ou pa. Poukisa nou fè ti pitit lan sa? Hein? Poukisa nou fè l sa? Tina pat konnen e nan bif li ye? Tina pat konnen e nan bif, e nan bif li ye wi. Nan bif li ye? Ebyen bif la ap kontinye. Ebyen e bif la, e bif la n ap fè la. Ey, Tina, Tina, wè sa w fè Tina? Wè, ale. Wè, ti mesye ale. Oh, granmoun, granmoun ou mouri. Woy. A se ou kouri granmoun. Si m ta ba nou chak la 50. Ebyen w ap pran 100 wi. W ap pran 50 nan woule wi. Ti Josline ki jèn nan konba pou kòm mesye. Granmoun avanse. Oh, Ti Josline. Nou fout timoun nan kouran. Nou fout timoun nan kouran. E si l lè tou mouri? Hein? Talè, pitit gason m tande papa w. M tande m, m tande m, m tande m. Tande w pou kisa? Tina. Pou kisa pou m tande w la? Hein? Se kwa m di w m pa bezwen tande anyen? M pa bezwen tande anyen. E sa m di w m pa bezwen tande anyen. Ebyen ou ka fòk ou tande m. Fòk ou tande m tou wi granbòs. Tande w pou kisa? Hein? Kisa w pral di m? Oh, ah, ba nou. Mezanmi gade yon krim! Mezanmi nou pa ka ba bon kòb. Ti John bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, wi gason.